Fanm sa a te pwofite pandan l te wè madanm misye ap gade kèk bagay nan lakou a, te pwofite bo misye. Madanm nan te wè sa, men l pa t entewonp moun yo, li te deside vire do l, li ale. Pandan l t ale konsa, mari a te konprann, ebyen li te pouse fanm nan, li te di, mwen m se yon mesye marye, piga w janm pèmèt ou bo m ankò. Ebyen se lè sa a misye te deside l pou l ale lakay la. Lè l rive lakay la, te jwenn madanm nan te gentan kite kay la. Madanm nan te pran tout afè l, l ale, se pa yon dyakèt misye t achte pou li, li te kite l sou kabann nan. Lè misye wè sa, li te di madanm mwen nan kont avè m, m pral rele l. Li pran telefòn li, li fè apèl avèk madanm nan. Lè madanm nan te reponn, madanm nan di konsa, gade, nan jou sa yo, mwen p ap retounen lakay la, m ap rete kote m ap travay la pou de twa jou, aprè m a retounen. Lè misye tande sa, li ta pral pran telefòn li, li di l pral rele sekretè l pou l mande sekretè a ki kote madanm nan ye. Di m nan ki lokal madanm mwen ye. Sekretè a ta pral esplike misye, men nan tèl lokal madanm ou ye. Rapid li te pran machin, li te rive nan lokal la. Li rive lokal la, l antre nan biwo l, li te chita. Se lè sa a, sekretè a t ale, li jwenn madanm nan ap jwe nan telefòn. Li di s on bèl bagay pou w ap jwe nan telefòn nan travay la. Madanm nan pa t okipe l menm. Li te di madanm nan konsa, gade, gen yon gwo kliyan enpòtan ki rive la a, ale al fè yon kafe pote ba li byen rapid. Men l pa t okipe l menm. Li te di, gade, si w pa fè sa m di w la byen rapid, w ap pèdi yon ane bòn nan travay la. Ebyen, dam nan te tande sa, li te gade rapid, li pral kanpe, l ap pote kafe a, pote l bay kliyan an. Se konsa, pandan l ale, dam nan te tou pwofite pou l te kanpe manzè nan travay la. Se konsa, lè l rive nan kote l ta pral pote kafe a, te gen yon pakèt medam ki t ap goumen pou yo antre, pou y al pale ansanm avèk kliyan sa a. Paske se yon kliyan ki te trè enpòtan, ki te rich anpil, men l pa t konn kiyès. Ebyen, se konsa lè l rive nan pòt la, li t ap enfòme pou l konnen, ebyen, lè l te vin konprann se te mari l menm ki te mèt kote l ap travay la. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap retounen ak plis videyo ankò.